Poukisa anpil moun ap kite WhatsApp nan dènye jou sa yo, espesyalman nan kòmansman ane 2021 an? Nou pral vini avèk enfòmasyon yo pou ou, rete branche. Byenvini sou chanèl la, e yon gwo kout salitasyon pou tout moun, ni nouvo, ni ansyen abòne nou yo, nou salye nou tout, e nou kontan paske w avèk nou e w ap swiv nou. San pèdi tan, WhatsApp se yonn nan antite yo ki fè pati de rezo sosyo yo. Ebyen li te kreye 3 me nan ane 2009 pa 2 ansyen anplwaye ki t ap travay nan Yahoo, se Jan Koum e Brian Acton. Donk WhatsApp se youn nan konpayi yo te kreye l nan sousi pou yo te kapab ranplase SMS oubyen mesaj telefòn pòtab yo. Donk, an 2014, yo te vin rachte konpayi sa a pa konpayi Facebook lan. Selon dènye enfòmasyon ki te sòti an fevriye 2020, yo ta fè konnen ke WhatsApp li menm, li genyen plis pase 2 milya ditilizatè anba planèt ble sa a. E WhatsApp reprezante an premyè plas kòm yonn nan konpayi ki trè fyab, ki kapab transmèt dè mesajri trè rapid atravè lemond antye. Rezon ki fè anpil moun te itilize WhatsApp, se paske WhatsApp te genyen konvèsasyon tout moun sa yo sekrè, li te gen done yo sekrè, epi yo te vrèman an sekirite, pa t gen mwayen pou yo te kapab vyole privasite okenn moun. Sa vin fè anpil moun t ap sèvi ansanm avèk WhatsApp. Selon kèk gran sous denfòmasyon ki trè fyab e kèk jounal egalman, yo fè konprann ke WhatsApp anonse li pral pataje avèk Facebook done pèsonèl tout kliyan yo apati de 8 fevriye 2021 oubyen 8 fevriye nan ane sa menm n ap pale la. Men kisa WhatsApp pral gen chans pou l pataje avèk Facebook avèk pou kliyan WhatsApp yo. Premyèman se pseudo yo. Lè nou pale de pseudo, fo non ke moun nan, si yon moun ta va gen de fo non oubyen de non zanmi li sou WhatsApp, WhatsApp pral pataje yo avèk Facebook. WhatsApp pral pataje an dezyèm lye nimewo telefòn moun, pèsonèl moun yo. E WhatsApp pral pataje egalman adrès IP moun nan. Donk, li pral pataje enfòmasyon ki relatif avèk aparèy ke moun nan ap itilize tou egalman avèk Facebook. E yo pral gen yon mesaj k ap pral moute sou telefòn chak grenn itilizatè yo, yo pral di w aksèpte nouvo tèm itilizasyon an pou w kapab kontinye itilize WhatsApp. Si w pa dakò, ebyen w ap oblije sòti sou WhatsApp. Ebyen anpil moun kite WhatsApp, y ale ki kote? Y ale swa sou Telegram oubyen sou Signal. Donk sèjousi vrèman Telegram gen anpil moun ki antre e ki vin enskri ansanm avèk li. E Telegram gen plis pase 400 milyon ditilizatè dan sè dènye jou. Epi Signal gen anpil, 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 anpil moun ki ap antre de jou an jou. Rezon an se paske konpayi sa yo menm yo kenbe enfòmasyon itilizatè yo an sekrè oubyen an prive. Espesyalman, Signal, li menm, li se yon aplikasyon dirèkteman ki gen rapò avèk privasite. Li menm, e w ap wè lè ou desann aplikasyon sa a, li di w byenveni avèk aplikasyon ki gen rapò avèk privasite w. Donk, se vre y ap mande w aksè pou yo kab antre nan telefòn ou pou li kontak yo, men yo menm yo pa gen anyen avwa avèk enfòmasyon pou pataje l. Signal te kòmanse ap pwomosyone an lane 2015 pa Edward Snowden e li te gen plis pase 5 milyon itilizatè. Pou rezon an, li gen anpil byenfè atravè konpayi sa a. Nou kapab wè, konpayi sa a li menm li gen sa k rele privasite konvèsasyon moun yo. E yo genyen mesaj yo kripte. Mesaj sa yo, yo kripte, yo pwoteje, yo sekirize. Epi, non sèlman sa, e mesaj yo, yo gen aksè pou yo kapab oto-detwi yo menm sèl. E lè nou pale de oto-detwi an, sa vle di lè yon mesaj fin ekri, gen yon pwogramasyon kote pou ekri mesaj yo. Se ou k ap di konbyen de tan pou mesaj sa a kapab dire lè w fin ekri yon moun li. E depi tan an fin pase, mesaj la li menm li efase pou kont li. E mesaj yo, nan kèlke segond, mesaj la gen tout chans li pou l kapab efase, si se pa ou menm ki pwograme l pou di l non ou poko vle l efase. Poukisa? Rezon an se jis pou yo pa vyole privasite moun, pou si yon moun ta kenbe telefòn moun sa a, aprè moun sa fin ekri, pou moun nan pa wè okenn enfòmasyon prive ke moun sa li menm li te genyen. Lòt byenfè konpayi sa li menm li vini avèk li ankò, li pa ba w aksè pou fè captura de pantalla ou menm ki pale espanyòl, oubyen ou menm ki pale fransè tou, li pa ba w aksè pou kapab fè sa k rele kapte ekran, ekran telefòn nan. Pa egzanp, si w ta gen yon konvèsasyon, ou ta vle fè short screen, ou p ap ka fè short screen nan. E lòt byenfè Signal genyen ankò kòm avantaj li bay kliyan yo, li bay aksè pou mesaj la kapab elimine nan 5 a 10 segond. Konsa tou li kapab elimine ata yon minit, depan de pwogramasyon pa w. E konsa tou li ka pran ata yon semèn pou l kapab sòti sou telefòn nan. Men, li pa gen okenn kote li pral sere nan telefòn nan, tankou WhatsApp. WhatsApp gen aksè, pa egzanp, ou ka fin efase mesaj la, moun nan ale, li retwouve l lòt kote. Men, pou Signal li menm, li pa ba w aksè pou sa ditou. Donk, Signal li menm, li anrejistre nimewo telefòn moun nan avèk ki jou moun nan te an lin e ki dènye lè li te an koneksyon. Ki dènye jou li te an koneksyon. Li pa gen lè. Li pa mansyone ni lè, ni minit. Sèlman li mete men ki jou moun nan te an lin e avèk nimewo telefòn moun nan. Anyen ankò. Donk, mes chers amis, nou rive nan fen videyo a. Nou vle di yo konsa ke, ki chwa pa w kounya la? Èske w chwazi pou kontinye avèk WhatsApp? Oubyen èske w chwazi pou ka chanje kan? Si w ta vle chanje kan, gen de kote moun yo ap lage yo la. Yo lage yo nan Telegram, yo lage yo nan Signal. Alò, ou menm se chwa pa w, w ap chwazi sa w vle. Si w vle kontinye rete nan WhatsApp tou, ou kapab kontinye. Dayè se chwa pa w. Tou senpleman, nou pa responsab, nou fè nòt la pase pou ou, pou kapab tande. Nou pa jounalis se vre, men nou kapab ede w pou anpeche w tonbe nan pwoblèm. Sonje, Facebook se yonn nan aplikasyon ki gen kontwòl kamera telefòn ou an. Menm lè ou pa t gen entènèt, Facebook konn tout sa w ap fè. Menm lè ou pa te sou Facebook, Facebook konn tout sa w ap antreprann. Donk, Facebook li menm pa gen sekrè pou li. E tout mesaj ou ekri sou Facebook, yo pa janm efase vre. Ou ka efase l sou telefòn ou, men yo toujou sou sèvè Facebook. Nenpòt lè li vle, l ap pral chache yo e l ap repwodui yo ba w. Donk, e ou menm, w a chwazi, w a pran kisa ou vle, kisa ou vle kontinye ansanm avè l pou rès ane 2021. Mèsi paske w t ap tande m. M kontan pou m te avèk ou. N ap kontinye ba w rès videyo, kòman si w ta vle antre nan Signal, kòman pou w fè. E n ap kontinye ba w plis enfòmasyon, n ap kenbe w plis enfòme atravè kèk lòt nouvote ki genyen. Pa bliye abòne ak chanèl.